Bonjou, bonswa, sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa. Non pa m se Jackson Jean, jan m toujou byen di l la. E jodi an mwen vini avèk yon videyo, yon videyo kote ke m pa fè anpil tan, m pa fè anpil tan. E yon remak ke m fè, yon remak ke m fè, e men videyo sa li plis konsène Ayisyen k ap viv Chili. Li plis konsène yon Ayisyen k ap viv Chili. Ou menm tou, si w gen yon zanmi w k ap viv Chili, ou kapab tonbe sou videyo sa, ou kapab pataje l avèk yon zanmi w, paske m garanti w, e li kapab chanje kèlke choz nan lavi l. Kisa l ye? E m sot gen yon remak m sot fè la. M sot fè yon remak kote ke m santi ke gen anpil Ayisyen k ap soufri isi a la, kote m ap viv lan Chili, donk k ap sibi dè zak malonèt. Lè m pale de zak malonèt, kòmsi fason ke yo trete yo, fason ke yo trete yo. E dèfwa, gen fason yon moun trete w, se ou k konn lakòz. Ou konprann? Gen fason ke ou konn konpòte w, se ou k konn lakòz. Ou konprann? Paske pandan mwen nan yon bis, m wè gen yon Ayisyen ki monte bis lan, petèt ki pral travay, ki pral travay, oubyen m pa konnen. Paske misye monte bis lan, li pa bipe, li pa pase kat bip lan. E pandan ke li pa pase kat bip lan, Chilyen yo fache, yo joure. Ou konprann? Èske Chilyen yo gen rezon? M pa konnen. Èske Ayisyen an gen rezon? M pa konnen. Men, Ayisyen an, m ka di, men sa pou fè. Men sa pou fè. Petèt, si w ap travay, m panse ke li gen plizyè fason ou kapab fè moun gen respè pou ou. Ou konprann? Ou konnen lwa isi a, se yon lwa ki, lwa peyi isit Chili, lwa sa yo di anpil. Yo di anpil paske ou ka fè neglijan pou 1 dola ameriken, e yo ba w yon monta, lè m pale de monta, kòmsi yo ba w yon kontravansyon, sa w gen pou al peye a, w al peye 50 oubyen 100. Sa pral depan de kisa w pran kontravansyon. E jodi a, m remake gen anpil nan nou k ap soufri, e se pa moun ki mete w nan soufrans lan, se ou menm ki mete tèt ou. Paske si w se imigran, w ap viv anndan yon peyi, se nòmal pou pran fòm peyi a. Lè m pale pran fòm peyi a, se pa pran fòm ki negatif yo. Ou konprann? Se pa pran fòm negatif yo, se pran fòm pozitif yo, paske se imigran yo. Depi se imigran yo, sitou nan peyi sa a, depi w ap vini, yo gentan konnen se yon etranje w ye. Ou konprann? Sa vle di ou dwe mete aparans nan ou menm. Ou konprann? Ou desann bis lan, se nòmal pou bipe. Ou konprann? Paske lè w bipe, ou pa annafè avèk chofè a, ou pa annafè avèk moun ki nan machin nan. Ou fè l pou pwòp respè w. Ou fè l paske ou se yon imigran, ou fè l paske ou se yon ayisyen, ou just fè l paske yo pa pran nou menm jan. Ou konprann? E jodi an, se ou menm ki pou met aparans nan ou menm. Pou m antre nan videyo a, kisa? E misye pa bipe, moun yo tonbe pale, di de choz negatif, ou konprann? E paske misye pa bipe. E konsa tou gen anpil ladan yo k ap pale, ou pa janm konnen, yo gen dwa pa bipe. Men vi ke se lakay yo, ou konprann? Paske nou konnen moun sa yo yon ti jan trè frekan, sa se yo menm. Sa se yo menm. Frekan ou pa, depi w mete prensip nan vi w, kèlkeswa fason an, w ap reyisi vi w. Misye pa bipe, moun yo tonbe joure. E jodi an m vin di w, ou se Ayisyen parèy mwen. E sa m sot viv lan li fè m mal paske m se yon Ayisyen. Ou konprann? Jodi an ou gen pou devwa pou bay yon lòt aparans. Ou konprann sa m di w? Paske lè yo pale, yo pa di Ayisyen sa a non, yo di Ayisyen yo. M konsène, ou konsène, ou menm k ap gade ti videyo sa. Sa vle di ou gen pou devwa pou fè bagay yo yon lòt fason. Ou gen pou devwa pou fè bagay yo yon lòt jan. Silvouplè. Ou pral travay, li p ap deranje w nan anyen, mete yon ti bip depi lajounen, yon fason ou bipe, epi ou pase, w ale, w al travay, ou tounen. Ou konprann? Paske se imigran w ye, jan m sot di l la, yo pa pran nou menm jan. Dèfwa gen moun ki panse ke yon moun kapab fè rasis avè l. Ki mele w yon moun fè rasis avè w si w konpòte w byen? Rasis la se konpòtman w, se pa moun yo k fè rasis avè w, se konpòtman w. Paske nan may ou, ki mele w yon moun chwazi vle fè rasis avè w? Epi tou pou mwen menm, rasis pa egziste nan mond sa. Rasis lan li pa egziste, non. Rasis lan pa egziste. Ou kapab, ou pa wè valè nwa kòmsi ki byen avèk jan de moun sa yo. Ou pa wè valè nwa ki zanmi yo, poukisa? Paske nèg la gon aparans pozitif, nèg la ap viv, li gen kòb, se nòmal. Ou menm k ap gade ti videyo sa, e si w te konn fè sa, m swete w pa fè sa ankò. Ou p ap viv lakay ou, sa vle di gon jan pou ye. Ou konprann? Ki mele w? Ou moute bis lan, ou bipe, ou pase, ou chita, yon moun ka gade w mal, ki mele w? Humm, ou pa ba l fè anyen pou ou. Dayè, ou pa annafè avèk ni chilyen, ou pa annafè avèk ni chilyèn. Ou annafè avèk lwa peyi an. Sa vle di, fè tout fason pou mache byen anndan peyi a. M fè ti videyo sa, paske li fè m mal antanke Ayisyen. Ou konprann? Li fè m mal, paske y ap di des choses négatif. Y ap di yon bagay kòmsi yo pa menm konnen yon bagay y ap di yo. De peyi kote ke nou sòti an. Se vre, bagay yo pa dous lakay nou. Se vre, peyi an pa mache byen. Ayiti pa fonksyone nan fason ke n ta vle l la. Men ou menm ki la, ann bay yon lòt imaj. Mache sou lwa peyi an. Ou pral travay, mete bip, bipe. Se vre ou ka pa, ou gen dwa pa gen kòb. Ou gen dwa pa gen kòb, ou just pase. Ou pase, ou di permiso, ou just moute, ou chita chita w. Men pa fè l souvan. Ou konprann? Pa fè l souvan. Paske moun k ap pale, ou wè moun k ap pale avè w nan machin nan, e si l te ka ba w yon kontravansyon, oubyen l te ka ba w yon multa, li pa t ap pale. Li t ap annik moute sou plim li, li ba ou l. Sa vle di ou pa annafè avè l, ou annafè avèk lwa peyi a. Sa vle di, pa kite lwa peyi a aplike sou ou. Paske nou tout se imigran, n ap viv la. Ou menm k ap gade ti videyo sa, ou ka pa ap viv Chili, men ou ka gen yon zanmi w k ap viv Chili. Ou kapab pataje videyo sa avè l pou di l, ann bay yon lòt aparans, ann fè yo wè nou yon lòt jan. Pa gen pès moun ki kapab fè rasis avè m. Poukisa? Paske rasis lan se konpòtman w. E menm si yon moun ta bezwen fè l avè m, li p ap pase. Poukisa? Paske m p ap ba l enpòtans. Paske m konn sa m vo. M konn kiyès m ye, ki mele m. Yon moun ka chwazi oubyen fè rasis, jan yo di l la. Ki mele m? Kisa m fè? M konnen ke se nòmal, m ap sòti, m met ti rad mwen sou mwen byen fre, ti pafen Givenchy m sou mwen, ti Lacoste mwen sou mwen. Ou konprann? Sa ka rive, ou gen lè w pa gen kòb pou achte yon bon pafen, yon bon deyodoran. Sa vle di, ou mete w konfòtab, ou annik kanpe bis ou, ou monte, epi ou pase ou chita. That's it. Ann bay yon lòt aparans. Ann bay yon lòt aparans. Se pa abiye byen fre a, vrèman vre ki enpòtan, si tout fwa ke ou pa ta gen mwayen. Men se fason w ap pran lari a. Men se fason w ap mete ti rad ou sou ou byen pwòp. Li ka pa gen mak. Se fason moun nan pa pran yon sant ki twò deranjan. Ou konprann? Sa vle di ou gen pou devwa pou fè bagay yon lòt jan. Sa m sot viv la la, li fè m mal. Se sa k fè m di waw, kite m fè ti videyo sa pou m mete l sou chanèl mwen. Ou menm k ap gade videyo a, ou ka pataje l avèk yon zanmi w ou gen k ap viv Chili. De manyè aske si l te konn fè sa, pou l pa fè sa ankò. Ann bay yon lòt vizaj. Yo pale nou mal twòp, yo kritike nou twòp. E m konnen gen anpil Ayisyen kòmsi k ap fè de choz pozitif nan vil la. Men nou menm ann swiv nèg sa yo pou n pote pou n pote yon bagay nouvo, pou n fè yo wè nou yon lòt jan. E m ap di w sa ankò yon fwa, se konpòtman w ki kapab fè yon moun fè rasis avè w. Rasis lan pa egziste vrèman. Rasis lan pa egziste vrèman. Ou pa janm voye zye w nan lòt peyi yo pou wè valè nwa k ap fè, k ap fè pale de yo, ki byen avèk tout moun, poukisa? Paske yo gen yon efò yo fè anplis. Ou menm k ap gade ti videyo sa, ou gen pou devwa pou fè yon efò anplis pou moun wè w. Rasis pa egziste vrèman. Se konpòtman w dèfwa ki konn fè yo fè rasis avè w. Jodi a, ou menm k ap gade ti videyo sa ankò yon fwa, ou kapab pataje l avèk yon zanmi w. E menm si w p ap viv Chili, ou ka pataje l avèk yon moun ou konnen k ap viv Chili, de manyè aske pou l pa fè sa ankò. Ann bay yon lòt aparans nan vil la, paske nou se imigran, nou se nwa. Ou konprann? Nou se nwa. Yo kalifye nou kòm nwa, yo kalifye nou kòm peyi ki pi pòv. An nou bay yon lòt aspè. Ou konprann? Ann bay yon lòt aspè. Ann fè bagay yon lòt jan. Paske, sa w ap komèt nan peyi kote w ap viv la, se pa ou menm y ap di. Y ap di Ayisyen yo. Konsa tou, m konsène, ou konsène, li konsène. Nou tout konsène. Sa vle di ou gen pou devwa pou fè bagay yon lòt jan. Sa m sot viv lan la, li fè m vrèman mal. Men, m pa ka fè anyen. Sèlman, m kapab di, fè bagay yon lòt jan. Ann bay yon lòt aparans. Rasis lan pa egziste. Rasis lan se ou menm. Rasis lan dèfwa se ou ki mete l nan may ou, men l pa egziste. Sa vle di, n ap fè bagay yon lòt jan. Pa bliye, ankò yon fwa, non pa m se Jackson Jean, ki vini pou l motive w de tout fason, de tout fason, pou pote siksè. Bondye pi fò.